m salye joum nan. Beni swa le jou je fè. Ay, jwa de Jezi. M pa janm regrèt yon jou. Pou mèt. Je fais oui, le bienfait qui vient de ma paresse. Heureux jour, heureux jour où j'ai connu tout son amour. Par son divin, je me donne à lui pour toujours. Heureux jour, heureux. Heureux jour. Aïe. Où j'ai connu tout son amour. Heureux jour. Heureux. Où j'ai connu tout joyeux, tout joyeux, tout joyeux. Je fais le prix. Aïe, dis yon dènye fwa. Tout joyeux, tout joyeux. Je veux marcher comme tu as marché. Je veux comme tu as aimé. Sur la route. Ann pran mesaj la, m ap antre la. Alelouya. Alors qu'on crachait sur ta figure, tu as méprisé les coups. Aïe. Tu m'as aimé plus que tout. Oh, Alelouya! Je vais marcher comme Dieu a marché. Je vais aimer comme Dieu. Tu n'as pas répondu aux injures. Malgre yo krache nan figi m. Anndan mesaj la m ye la. Ann di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Yes. M panse anpil nan nou konn non an deja, se Frè Luckson. Men anpil moun petèt ka konnen zòn pa fè moun. Men m plis anvi kenbe Frè Luckson nan. E li ki pral nan syèl la. Zòn pa fè moun e sa Bondye fè a. Men pèsonaj k ap antre nan syèl la, e pa se Frè Luckson. Alò m pa vle anyen touche ògèy mwen ki fè m pa rete sou zòn pa fè moun, men m ap rete sou Frè Luckson. Yes. M panse anpil nan nou konn madanm mwen e m te vin la yon dimanch, madanm mwen akonpanye mwen. L ap sèlman fè yon ti kanpe tou piti, asanble a va wè li. Yes. E envitasyon li pa t pou mwen, li te pou pastè, ann di apot René Jean Benson, ki gen 2 jou, men alò, avrèdi m pa renmen preche. M pi renmen adore. Alò, se nan mwen sa ye. Se paske m di nan adorasyon, ou p ap twò gen pwoblèm a moun. Sa se adorasyon li ye. Men nan predikasyon, m oblije di w sa Bondye di m di w la. Men de nati mwen, m pa renmen gen pwoblèm a moun. A e mwen. E sa fè m pa renmen preche. Paske m p ap oblije di sa w renmen an. Men m ap oblije di sa w dwe tande a. Amèn. E m pa ka dezobeyi pastè oubyen apot René Jean Benson paske li sou tèt mwen. Lè l di m sa, li konnen m pa twò renmen sa. Men li eseye konvenk mwen. Yè swa nou te nan vèy de nwi paske nou gen yon pakèt kandida ki pral batize. Epi pou l al mennen m lakay mwen, pou m al pase pran madanm mwen, sa pran yon ti tan. Men kanmenm nou la. Lè m gade sijè a oubyen tèm nan, m wè an en mo m ka fèmen Bib la, m preche de vi m. M ka jis fèmen Bib la, m pa pale de anyen nan Bib la, m pale de vi mwen lè m gade tèm nan. Kiyès ki ka raple m sijè a oubyen tèm nan? Se Une action qui attire la grâce. Pandan mwen sou jennonm la, gon grenn pawòl Bondye di m. Lè m rale de pèsonaj sa yo, ki se Elize, sèvitè Bondye a, ansanm avèk sèvant lan, m konprann yon bagay. Pa t ap ka gen gras si de moun yo pa gon konpreyansyon espirityèl. Alò, kisa m vle di la? Fòk dam nan konprann Bondye nan yon nivo pou l fè aksyon sa a. Fòk Elize kite Bondye pase anndan l pou l al jwenn li. Amèn legliz la. Ou konn sa Bondye ap di m? Anpil fwa nou kenbe Bondye anndan nou pou byennèt pa nou. Nou pa kite l travèse al jwenn moun. Se paske Bondye jwenn sèvitè a ki fè l travèse pou al pwononse lagras. Sa vle di pou gras la posib ant de moun fòk gen de konpreyansyon diferan. M poko ap rantre anndan vèsè a, m pral li l talè. Si m ta vle pran tèks sa pou m mete l nan kontèks li jodi a, paske m pa pral pale de syèk sa, ann pale de petèt syèk pa nou an. M ap di tèt mwen yon grenn pawòl. Kisa k fè gen yon mankman de gras a nos jours? Èske se paske pa gen aksyon? Wi, m ka di wi. Men gon grenn bagay m al konprann de dam nan oubyen de sèvant lan. Kisa m al konprann? Avan w wè aksyon, gon travay Bondye fè nan li. E la m pral chita. Gon gwo pyèj ènmi an pran nou nan tan an. Li fè l depi alabaz. Sa m pral di la, m pa souvan preche li. Men lè m gen posiblite, lè m santi gon konpreyansyon espirityèl kote m ap preche a, m di l. Men deviyasyon ènmi an fè a. Jodi a, si gon moun ki vin kote w, li di w li chaje pwoblèm. Si w pa ka ede l ekonomikman palan oubyen nan atansyon, gon grenn bagay w ap di l, lage l nan lapriyè. Gwo fot. Ah. Si yon moun vin kote w jodi a la, di w si m gon pakèt pwoblèm. Premye sa w ap di se lage l nan lapriyè. Bondye di m gwo fot. Lè Bondye ap ban m revelasyon sa, m anvi sène sa vle di m. Lapriyè pa an premye pozisyon vre nan vi kretyen. Waw, m di Bondye m pa ka konprann sa. Kòman lapriyè fè pa an premye pozisyon an? Li di m lapriyè pa menm an dezyèm pozisyon. Men kot pyèj la soti a? M di Senyè m pa konprann. Li di, gade, men sa m pral esplike w. Èske m ka priye yon moun m pa konnen? Nou pa pral vit. Èske m ka pale ak yon pèsonaj m pa konnen? Sa k fè si Ariel kanpe devan m m ap pale avè l e m ap onore l, se paske m konnen se li k premye minis. Jodi a, si w pa konn sa Bondye ye, malgre w gen de madanm ou ka panse ou ka rale l desann nan priyè. Waw! Kisa lapriyè ye? Lapriyè reprezante yn relasyon vètikal ant lòm avèk. Bon, gon bagay Bondye te di m, ban m di w li. Mwen m pa kwè nan tout moun a ki a ti bi priyè. Lapriyè gon grenn bi. Lapriyè a pou bi de nou dispoze a resevwa ce que Dieu veut. Men grenn bi a epi lapè. E li k bay rezilta sa la. Lè dam nan fè aksyon son travay Bondye fè a lenteryè e ki sòti a lekstè. Kisa m vle di la? Nou wè kote erè a sòti a? A se yon ka di tèt ou mwen sèvitè. Si lapriyè pa an premye pozisyon, kisa k an premye pozisyon? M ap di w se lapawòl. E m tèlman al lwen, gon lè m ap preche yon kote m di sa, si m met telefòn sa la, m vini m pa jwenn li. Gon sèvitè m konnen k priye anpil, gon sèvitè m konnen ki toujou nan etid biblik, kòm dout se peche, men si m ta gen pou m fè yon ti dout, m ap doute de nèg k ap priye a. Nèg k ap priye a k posib pou vòlè l. Esplike w? Nèg k ap priye a se li k ap pale a Bondye. Men nèg ki nan etid la, y ap di gon vèsè kanmenm depi w vòlè w pral nan lanfè. Amèn legliz la. Amèn. Amèn m di tout pastè sa. Menm si w wè yon nèg fou nan priyè anndan legliz la, pa twò fè l konfyans ou pa wè l nan etid biblik. An ba w nan etid epi chak jou la e w ap prale Bondye a ki Bondye? Kantite Bondye yon moun genyen, se kantite sa w konn de Bondye a. Se fini epi peryòd. Ou pa gen anpil nan nou ki pa rich an pawòl lè n ap lapriyè, nou konn de vèsè e limit Bondye nou. Lapriyè pa an premye pozisyon, se lapawòl. Petèt an di konesans. Dezyèm bagay la, ou pa jwenn lapriyè. Paske lè m fin priye, fò m medite. Lè m fin bon, m pa menm di priye. Lè m fin li Labib, fò m reflechi. Paske si m fin li, fò m reflechi ak sa m li a. Mwen medite. Lè m fin medite, m santi sa yo mande m nan tèlman difisil, m pran jenou m kounya. Sa vle di lapriyè vin nan twazyèm pozisyon nan vi nou etanke kretyen. Senyè, men gon vèsè ki di m, si m pa marye m kouche, m pral nan lanfè. Men m santi sans mwen, li anvi kouche wi. Ay lapriyè, kisa k fè gon vèsè ki di l? Lapawòl. Amèn legliz la. Ou wè m poko menm rive nan vèsè a. Se vle m vle di w, si w pa devye depi la, gon travay Bondye pral fè anndan w ki pral bay rezilta. Lè dam nan fè aksyon an, se paske gon travay Bondye fè a lenteryè e leksteryè pral benefisye l. E kòm Bondye se yon Bondye ki pa janm dwe moun. Ou pa t konn sa? Bondye pa janm dwe moun. E Bondye pa dwe moun non. Tout sa w fè nan non l, l ap tounen l ba ou bak sou fòm li vle. Alò, m presize, sou fòm li vle pou w pa pran nan pyèj. M ka bay moun lajan, m gen sante. M ka bay moun, ou konprann, yon konpreyansyon. Epi Bondye fè patwon travay la konprann mwen, Bondye granmoun. Mwen gon frajilite la wi. Waw, sa m pral di a, m swete l pa deranje. Se pa, alò, wi, m dakò. Kijan sijè a di? Anpil fwa, avan w jwenn gras la, ou jwenn engratitid. Malgre w fè aksyon an. Ou konn grenn bagay ki pral sove w? Galat 5, 22, fruit de l'esprit ki se pasyans. E pa tout fwa gras la vini osi vit. M t ap di pastè Benson sa pandan m nan machin nan. M di pastè Benson, anpil fwa ou konn ba yon moun zèl, li vole kont ou. Ah! Sa m ap preche. Ou konn, ay, wowowowoy. Ou konn ba yon moun zèl, lè l vole, li vole kont ou. Men, li bliye si w te kontribiye nan zèl ki pouse. Alelouya! Ou konn sa Bondye anvi? Ou konn sa Bondye di m di w? Avan w vole kont moun nan, gad zèl la. Avan w vole kont li, gad zèl la. Ah, e gon grenn bagay ki enpòtan. E pa ou k fè zèl la pouse. Moun ki fè l pouse a ka rache l. Hein? Se pa ou ki fè zèl la pouse a. Moun ki fè l pouse a. Yon engratitid. Li ka rache l. Wow, m pral spirityalize sa m di a Pastè Benson. Zèl sa pa literal. Ou pa santi depi w lè w fè derespektan a lidè ou pa ka priye. S on zèl! S on zèl! S on zèl ki rache! Ou pa make depi w lè w tonbe nan dezobeyisans lan, gon foug ou pèdi. Gon kantik ki te gou nan bouch ou. Li pa gou ankò. Hein? Selon la justice. Youn nan bagay m toujou di moun, Bondye pa emosyonèl. Hein? Bondye pa emosyonèl. E mal pi lwen, gon bagay m di moun, kretyen otantik ki konn lapawòl pa janm itilize pawòl sa. Moun bare m, moun pa vle m pase, moun anpeche m pase, e moun ki fè m pa sa, e moun ki kanpe. Byen m di w grenn bagay ki enpòtan. Premye pèsonaj ki ka bare w la, se ou. Pa menm dyab menm. Paske dyab pa fè anyen pou lòm. Dyab pa fè anyen kont lòm san lòm. Pou l bare w, li itilize kè w pou l leve kont yon pwochen. Pou l bare w, li fè w fè yon engratitid. Woy, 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 woy. Pou l bare w, li fè w ba yon manti san w pa konnen. E li itilize menm pawòl sa pou l al kont Bondye. E m pral di w yon grenn pawòl ki enpòtan la. Toutotan se pa konsyans ou pran, pa gen okenn lwa k ap vote pou ou. Apot Jenè, m souvan di pastè Benson sa. Jou a m priye pou yon moun, ou mèt konnen m pale avè w avan. M pa fè kòve. Gen moun w ap priye pou li, li konn sa k fè l bloke a. Lè w wè nan tan an, pami tout sèvitè Bondye k ap gen ilsè lestoma, m pa ladan l. Ah, pami tout sèvitè Bondye, lestomak yo ap kraze. Avè la, pèp Facebook manke fè m tounen ougan wi. Nou pa gad sou paj la, yon timoun ki nan òfelina a, yo rele mwen, epi m se gon demon k moute l, epi lè m parèt nan òfelina a, m pa nan pale anpil, m rale yon dlo, M di m deklare l pa dlo ankò paske otè a di l, il change l'hiver en été, l'automne est un nouveau. Si w te konn sa w ye nan Bondye, ou t ap respekte tèt ou jèn fi. Otomatikman m rale dlo a, m di dlo pa dlo ankò, ou se san Jezikri. Epi m di misye, ou sa pase de, m di, ou sa pase de mò. M ouvri bouch li, m di depi gon ti gout ki ka tonbe anndan w sèlman, m kondane demon pè san Jezi. Epi misye sakaje, sakaje. Epi lè m santi demon ap fè ti rèd, epi m di konsa pastè, ouvri baryè a. Yo ouvri baryè yo fè Nina byen laj. Epi m di kounya menm o non de Jezi, m ba sòl lòd, kounya menm, soti deyò. Demon fè aayy! L ale. Tout pèp Facebook pa rele m pou m fè yon priyè pou yo. M pral di yon pawòl la. Kòm sou paj mwen an tou. Konbyen moun k ap gade la pastè? Plis ke 1000. E m ap di sa chak grenn moun. E m di sa, mwen m prè pou m pèdi donasyon, otomatikman m dakò rete nan volonte Bondye. Kòmsi moun nan marye mal, li vòlè mari moun epi li vin fè w fè kòve nan priye pou pitit. Al genyen la. Yè Bondye ap pase nou nivo anndanm pandan m nan live la epi Bondye di w sak pase fon ti kanpe donasyon an banm di w yon pawòl pou di moun ki anba live sa yo menm si w gen 3 zan 5 an 6 an 7 an etazini ou gon dèt anvè Bondye ou gon dèt konfesyon e a yon kouzen w te mete w marye Bondye pa konn Bondye gen memwa li pa konn bliye. A nenpòt kèl moman, ka gon gwo van depòtasyon k fèt pou ou sèlman. Kita kouta. Epi lè Bondye ap pase avè m nan e nan nivo a, epi m ap li mesaj yo, sèvitè sa avè m ap pale wi. Majo, e m ap di w sa. Sa oo. M wè w fou nan pwogram Biden, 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 Biden. Si se konsa w te fou nan sèvi Bondye, w ale deja. Pase, ou konn sa Bondye di m di anba live la? E m pral di l la l trè fò wi. Mwen m pa pè non si moun ap tande m la. E m ap di l wi. Gen moun Etazini ki gen plis pwoblèm ke ou wi. E pi gwo pwoblèm yon moun ka genyen se pa n Bondye. Ay! Woy! Pi gwo pwoblèm yon moun ka genyen. Woy, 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 woy. Ou ka al Etazini ou pa gen pàn dyòb, men ou gen pàn Bondye. A sa vle di, yo ka touye w, ou pa gentan jwenn pewòl la. Gen plizyè moun ki vin kote m, sèvitè, èske w panse m ka al nan Biden? Men m gen yon grenn repons m ba yo. Reste à Jérusalem. Ah, Jerizalèm sa, bon, m pral detaye l paske m santi revelasyon an twò wo, m pral desann. Jerizalèm pou yon moun li ka Nouyòk, poutan l Ayiti pou mwen. Ou wè jan m balanse l? M pa pral di kòmsi se Ayiti ki Jerizalèm nan. Jerizalèm pa gon pozisyon fiks, men kote volonte Bondye konnen w lan se li ki Jerizalèm. Alelouya! Avan yo fil pou ou. Si w reponn moun k ap fil pou ou a, san w pa lapriyè, ou pa kretyen ankò. Ou pa kretyen ankò. Èske m mèt ba w, èske m mèt fè w wè yon pyèj ki gen nan Labib? Ouvri Bib ou nan Matye 7. Prete mwen lòt Bib, pastè. Prete mwen Bib sa. M pral fè w yon pyèj. Kèt. M santi Bondye poko vle m, vle m, vle m antre anndan. Bon, m genlè ap kite l wi. M santi kote m prale a la. Men yon pyèj ki gen nan Labib. Nan Matye 6 vèsè, ann di 33. Avan m pran l, ban m pran Matye 7 vèsè 7 avan. Men yon pyèj. Demande! Ede m li l non. Demande! Chèche! Frape! Men pyèj la. Kounye a tout nèg fou nan mande, men mande san volonte Bondye. Tout nèg ap frape san volonte Bondye. Nou tèlman frape mal, menm nan CV n ap depoze, yo di si n pale anglè, pa mal. Fransè, trè byen, trè byen. Espagnol, un peu. Ki bò? Ki bò? Si w jwenn travay la, ou mèt konnen li pa nan volonte Bondye. An, yo rele w, ou pa tou konfese sa? M gon manti m te bay. Si w vle revoke m, ou mèt revoke mwen. Men m te di m pale fransè. Bondye nan tout ti detay. Lè w pa kwè nan Bondye nan tout ti detay, yon ti detay ka mete w deyò. Lè w pa kwè Bondye nan tout ti detay, yon ti detay ka fè yo konsidere w kòm pa. Men pyèj la. Matye 7 vèsè 7. Li di w mande, chache. Men nou menm nou pran vèsè yo literal. Poutan espirityèl. Lè pou al mande pou jwenn nan, w ap gon pouse pa lespri e w ap jwenn. Lè pou al frape a, s on pouse. W ap frape, epi se ou yo te bezwen an. Men malerezman nou pran l kòm bagay chanèl, epi Matye 6 vèsè 33. Ann di petèt dans le cas, ou menm ki fou nan mande payen, ou menm ki fou nan mande, konprann ou konprann, ki ap chache djòb fou, e ou konprann k ap di kèt, kisa m pral manje? Ebyen men pyèj la nan Matye 6 vèsè 32 a 33. Kisa vèsè 32 a di? Kisa l di? Ban m pran l nan 31 an. Ne vous inquiétez donc point et ne dites pas: Que mangerons-nous? Que boirons-nous? De quoi serons-nous vêtus? Vèsè 32, kisa l di? Car toutes ces choses, ce sont les païens qui les recherchent. Ou pa wè espri anndan tèks la? Matye 7, vèsè 7, fò w ap mache mande, epi men sa ou vin trete w. Ou vin sanble w pa. Mwen m gon nivo m di yon grenn bagay. Depi m mande m pa jwenn m di 2 bagay. Swa Bondye vle ban m yon temwanyaj, oubyen lè a poko rive, li klè wi. Sa w mande avan lè. Depi w mande w pa jwenn e sa l ye wi. E jodi a w pa wè ki deriv ki gen anndan legliz la. Moun vin a paspò, ti paspò anlè. E kòmsi pèsonaj ou vin moute Bondye nan tanp lan, li pa konnen l. Senyè men Mari Mat. Mari Mat pa konvèti, l ap pran tabak epi vin bare la. Mari Mat, men paspò a, Senyè. Mwen m gade nou m ri. Bon, erezman isi a, levanjil fè pwa, nou bay Bondye glwa, sa pa rive la. Bon, ban m fè yon ti fèmen sa, ban m antre nan vèsè a. Nou konnen sèvant lan, ay m ap tou rete sou li, se yon bagay m bezwen di nou. Nou te konnen yo te kidnape m? Oh! Se yon aksyon wi ki mete m deyò. M leve yon bon lè Bondye di m anndan m, al pran pastè Benson akonpanye pastè Serge plonje anndan Vilaj de Dye. Nou pa gen okenn telefòn pèsòn, al preche yon kwazad pou mwen. Lè m parèt kay pastè, m di pastè, m vin la m pa di madanm mwen. Zafè w si w di madanm ou, m pa responsab. Un homme de Dieu est un homme seul. A yon nivo ki wo wi. Nan batay m ye. Si w di madanm ou, fò m di madanm mwen tou. Sa yon nivo ki yon ti jan wo. Gen bagay Bondye gen dwa pataje avè w, li pa di madanm ou, se fini. Epi apre w al rejwenn madanm ou, cheri, e pa an fot m te an fot, men Bondye konn feblès ou. Alò panse madanm mwen pral kite m al nan Vilaj de Dye? Ayayay oh sorry sorry. Alò madanm mwen rete men mikwo a gaze wi. Ah m dwe mikwo kay Bondye a. M pa di madanm mwen anyen. Epi m di pastè, m pa responsab si w di madanm ou. M di pastè Saj ke ou pa gen madanm, si w di manman w m pa responsab. Epi nou poun pete boure nan vilaj. Nou pa konn pèsòn. Epi lè n ap rantre anndan vilaj, nou kwaze yon pakèt bann timoun a zam. Yo kanpe nou, mesye kote n pral la? M di nou pral kot Izo. Nou te gen randevou? Nou pa t gen randevou non. M se entèl Bondye voye n preche yon kwazad. Ebyen, lè n antre, nou fè tout planifikasyon, tout demach. Men, m kwè se yon jou avan kwazad la, nou wè Izo. Men tout mesaj la jwenn Izo, gon gwoup moun Bondye voye vin fè yon kwazad. Men se yon aksyon. Pase apre 1 an Bondye konnen nèg vilaj, 17 nèg vilaj pral antre anndan lakay mwen minotri pou yo arete m, pou yo kidnape m. Epi yon bon lè pandan m chita lakay mwen, non, alò, a tout fanmi an, m kwè se nou 11, epi m tande pòt mwen frape, pow, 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 pow. Sa k pase w konnen? De twa moun nan zòn nan ki di bandi yo k anvayi minotri, mwen se yon chèf brigad nan zòn nan. E mwen k ap sponsorize brigad pou bandi pa antre. Depi w gen jile pa bal sou ou mèt kite yo di. Men nèg yo debake pa move. Epi nèg yo tire nan lakwa. Epi nèg yo pran m la. Men m gon pyèj m pran wi. M gen 2 semèn revèy mwen ap preche nan m kwè yo nèg yo vin lakay mwen nan madi oubyen nan lendi. Nan lendi, nan dimanch, Bondye ap di m anndan legliz la nou agozenn. Ah, m wi. Kounye a la, vè sa manke bat mwen, m di bon m agozenn epi Bondye kite w vin pran m la. Lè yo vin pran m la, m di mesye, jan m ap di m agozenn. Men gon grenn mo Bondye pral di m pandan tout moun ap kite zòn nan nan dimanch maten. Epi Bondye di m, di pèp la, sèvitè Bondye pa kouri men l deplase. E di Bondye voye di m li pral deplase m men m pap pami moun k ap kouri yo. Depi w nan kouri gen feblès. M deplase. E pou Bondye deplase m pase m di m pap deplase. Tout moun k ap deplase yo, tout gen 2 timoun. Mwen m gen 7. Kòm gen youn ki Etazini. San konte kantite. Pase, defwa se sèvitè Bondye, li ap gon 2 grenn moun lakay li kanmenm. Li difisil. Amwen ke li rive nan yon nivo veye. Sa ladan l tou. Lakay mwen chaje. Èl ak chaje. M pa ka kouri. Si m kouri, pi piti ap ret dèyè. E sa fè m konprann lè Bondye di sèvitè Bondye pa kouri. Li deplase. Ay, m pa anvi kouri a, paske m te k nan di magozenn. Epi nan priyè m, ou konn sa m vin konprann? Se pa sa w di Bondye a l ap fè. Kesyon p ap janm pran menm liy ak repons. Kesyon ret kesyon. Y ap reponn ou jan yo vle. Konbyen fwa nou fè yon demann devan Bondye epi l di nou tann pandan nou panse l pral di nou men. M fè priyè a, m di Bondye m ap deplase men m p ap kouri. Men Bondye planifye deplasman an yon lòt fason. An en mo m vin konprann yon bagay, e pa tout mal ki mal. Gen mal anndan l gon byen ki anbwate. Men nèg yo te lakay mwen 17 nèg. Ame jiskodan. Men m te gentan gen yon ti soupson ki di se nèg vilaj. M di bon se mwen wi Félix Sone mwen di okenn bagay enpòtan. Sa fè si yon moun pa t konnen mwen ou pa konnen m. M pa vin la m di Félix Sone sa m pa fè moun. Paske gen kote e pa non an. Se pri se pèsonaj ki anndan w lan k ap pase avè w. E pa non ki non sa? M di se Félix Sone se pa di kounye a w pral mouri. M di mesye m konn izo wi, e mwen k ap preche pou mo sa w pral mouri. Kounye a m di tèt mwen, genlè pa moun izo yo. Nèg yo pran m la. Men gon grenn mo Bondye te di m lè m fenk konvèti. Kretyen pa gen pèsonalite ankò. Si Jezi yo souflete l. Kounye a pral yo pran m la, m pral di Jezi ou pa Jezi ankò? Bon m pa pran souflèt, bon menm si m te pran souflèt. Nèg yo pran m la. Nèg yo di, a ou wè ki bò misye abite? Paske se kay la ki yon ti jan petèt parèt pi gon ekla nan zòn nan. Nèg yo soti gen afè. Gen de bagay lè nèg yo antre lakay la, nèg yo ap mande m. Premye sa y ap mande m, ban m zam nan, ban m kòb la. Paske moun yo di m gen zam e yo di gen afè. M gen twa vye bwat sekrè m kraze paske fò m manje a moun zòn nan, fò m manje a pèp anndan legliz la. M kraze bwat sekrè paske m fè nenpòt 2 semèn, m pa ka pase kanal pou m al nan aktivite m. Konbyen kòb ou te gen sere, cheri? 600 dola, madanm nan sere l, madanm nan pa ka wè 600 dola. Ayisyen frè m nan. Kounye a m di cheri, kot kòb la? M pa wè l non. Ka m di mesye, gad kòman madanm nan vin sere yon kòb epi l pa wè l. Nèg yo pran m, yo mete m nan machin mwen, m te gen 2 machin nan lakou a. Nèg yo mete m adwat, chèf la k ap kondwi. Epi misye pral avè m. Epi lòt ti tchekè m genyen an, nèg sou tout tèt li a gwo zam. Epi nèg yo di m, oryante yo pou yo sot deyò. Men m pa egare. M konn ki wout lè w sòti ou pa soti tou pre lari a. M di nèg yo fè la. Paske mwen m ap veye lè w soti bò lari a pou pa gon cha. Kretyen pa enbesil. M di mesye, la, sa e pwent lari a. Pa fè la non. Fè nan ti koridò sa. Mwen m ap bat pou yo soti yon kote. Paske m gentan konnen si lapolis pa bagay yo, mwen m se degaje m ap degaje m. E m pa gen anyen nan men m. Men m gen anndan m. Amèn legliz la. Espirityèlman palan, pa gen nèg ki gen pi gwo zam ke mwen non. Ay, sa k anndan m nan tire pi lwen. Zam nèg yo, gon kote l ka tire, bal la rete. Men pa m nan, m ka tire l al fè dega Etazini. Ah, nèg yo al avè mwen. Pandan m prale a, m ap gad timoun yo k ap kriye. Epi m vire m di yo, m ap vini. Ou konn sa k fè m di m ap vini? M pa sonje m te gen randevou la a mèt la. E sa k pral fè nèg yo kenbe m pi di, gen youn ki vire dèyè a ki wè de chyen alman. Pandan machin te prale, li di chèf la kanpe! N ap fize misye! E pa misye gen chyen alman! Alò menm chyen, nèg la pa benyen konn se kado te fè w kado chyen yo. Epi w gen chyen alman, ou sanble alman. Frè m nan, m di chèf la, ou genlè panse, alò lè m di chèf la, se chèf latè. A m di al gon sans wi. Chèf twoup li ye a. Dayè m di kretyen pa egare. Li yon twoup. Li se chèf twoup la. Pa, yo rele l chèf. Di chèf la, ou panse m pral pi renmen vi m, alò, lajan ke vi m? M di men w al avè m ou kite pitit mwen. Ki lajan m pa gen lakay mwen? M di w pa konn swiv mwen sou Facebook. Ou konn sa k pral dwòl la? Piti k te di ou pral mouri an paske m di m konn Izo a. Pandan misye nan machin nan, m tande misye k ap chante, Kris konn fè moun vin sa yo pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve l byen wo. Anyen, anyen pa enposib. Si m pa veye kè m rayi misye. Kè m di, misye, wè, nèg yo konnen m wi mesye. Misye menm, epi misye gade misye di, frè a sezi l wè m konn chante l la. Li di, ou gen pou wè kounya la, si w lage la, lè w fin bay milyon an, lè w wè m ou pral di, men misye wi te di l pa konnen m nan. Nèg yo pran telefòn mwen. M pral ba w yon revelasyon. Menm nan sa k ka parèt mal bay verite. Telefòn mwen gen kòd, nèg ki bò kote m nan pike m. Li di m ban m kòd la. M antre kòd la ba li. M pa ka ba w yon fo kòd. E pa paske w dan, e pa paske w dan le mal. M pa vle di dan le mal non konfrè. Ou dan lanbara pou bay manti. Bay verite malgre tou. Lè misye wè m ba l bon kòd la, misye gade m li souri. Ay m te ka pran pòz tranble, m bliye kòd la, m nan men nou. Epi gen youn ki frape vant mwen ki di, sa ka pran kawotchou wi. Anyen te jwèt. Menm byen vag anndan machin nan nou prale. Epi nèg yo rive yon kote. Pou yo travèse avè m sou lanmè pou yo al jwenn, al nan Vilaj de Dye. Epi lè nèg yo rive yon kote, nèg yo pran mwen. Alò, non, gen de nan chèf yo ki al fè yon kout fil. K al di chèf la, gon moun yo voye nou pran la, misye bay non li, misye rele frè Luckson Zòn pa fè moun. M pa tande konvèsasyon chèf la, men m pral konprann sa chèf la pral di nan reyaksyon misye. Lè misye pa, misye di, menm yo, yo fè anviwon prèske inèdtan, paske m fè dezèdtan nan men yo, yo fè nenpòt inèdtan ap pale. Epi lè chèf la parèt li di, mesye, rele sitwayen an mwen. M di, e! Lè misye pral avè m, li di m vòlè. Lè l ap fè m desann, misye di, men sitwayen an. Epi gen youn ki ale pou l al rale, misye di, pa rale nèg la non! Nèg yo gen yon jan sispèk gon bagay. Epi nèg yo akonpanye mwen, epi chèf la pran m, li pase men nan kou m, li pral avè m. Misye fè yon konfesyon, m ap di èske kretyen fè konfesyon sa a? Misye di, frè m, m mande w padon. M t ap regrèt si m fiziye yon moun lakay ou lè m antre a. Se kounye a n konn kiyès nou pran an. Misye di, nou rele bòs la. Li di nou, nèg ki fè kidnapin sa a, nèg ki fè kidnapin sa a, li pral jwenn avè l. E chèf la pase nou lòd al depoze w lakay ou e mande fanmi an padon. M kriye. Misye di m, ou pa bezwen pè monchè, epa w ap kriye. Ou konn sa k fè m kriye? M ap di anndan m, ala m kontan mwen wè Jezi renmen. Jezi renmen. Jezi renmen. Ala m kontan mwen wè Jezi. Ay! Jezi. Alelouya! Mwen reve m twouve syèl la pou. O wi, twouve syèl la. Èske w vle prepare pou rankontre m la? Mwen reve twouve syèl la pou ou. Ey! Mwen reve twouve syèl la pou ou. Oh wi, twouve syèl la pou ou. Èske w vle prepare pou rankontre m la? Oh wi. Mwen reve twouve syèl la pou ou. Sèl Jezi ki konn leve moun an diyite. Se li menm sèl ki konn pase ak moun. Sa l di ak bouch li fèmen li akonpli yo. Sèl li konfyans li konn leve defi. Sèlman Jezi ki konn leve moun an diyite. Se li menm sèl ki konn pase ak moun. Leve men w! Sa l di ak bouch li fèmen li akonpli yo. Fè li konfyans, li konn leve defi. Sèlman Jezi ki konn leve moun an diyite. Se li menm sèl ki konn pase ak moun. Bon, m fini a midi, non, kòm mwen manke 2 minit. Une action qui. M pa fin bay tout. Yo tounen. M ap gad nèg yo k ap fè madanm mwen. Nèg yo ale, 42 nèg tounen an tou. Sa k pase? Pou Bondye fè afè l, tout nèg ki konnen lè m t al preche nan vilaj la, tout ret sou pòs. Ah. Ou konn sa Bondye di m? Nan yon liv p ap janm gen 2 paj 6. Gen bagay ki pa gen dwa janm rive ankò. Si nan yon liv gen 2 paj 6, gon paj ki nil. Gon paj se erè w. Ou konn gwo bagay Bondye te di m? Gen 2 gwoup moun k ap pèsekite w. Gon gwoup moun Bondye siyen dèyè l, gon gwoup se ou k mete yo. M ap redi sa m di a. Ou fè manje, vwazen an pran sant. Ou pa ba li, ou ènmi w met dèyè w. Bondye pa menm okouran l menm. Ou pa t konn sa? Ou pa t konn sa? Gen ènmi an verite. E ènmi chicha dò met dèyè do w, li pi difisil ke ènmi Bondye siyen. Ah, gen ènmi Bondye siyen, wi. Gon ènmi se paske Bondye te siyen, li pèsekite w k fè w terib nan levanjil, wi. Gon ènmi fè w konprann Bondye. Alelouya. E paske Bondye. E sa k fè gon bagay m di kounya la. Si w te ay, si w te konprann elevasyon w, ou ta dwe al kot tout moun ki rayi w pou ba w yon pwanye de men, pou di yo mèsi. Alelouya. Paske lè yon kay ap konstwi, ni bout wòch, ni wòch an kè, ni bout blòk, ni blòk an kè, tout pase nan konstriksyon an. Sa vle di kisa? Ènmi an kontribiye tou. Jodi a nou konnen m gen òfelina, m retire yon timoun nan lari, m mete l lakay mwen. Gad, gad, une action qui attire la grâce. M pa t gen pwojè sa. M pa t gen sa nan tèt mwen. E, waw, mèsi Sentespri. Gen bagay pou jwenn kay Bondye, fò w oze. E pa tout aksyon k ap nòb. E pa tout aksyon imèn. Ay, woy, woy, woy. Sa w ye a pa aksepte l. Gon aksyon sèl Bondye sèlman. Sèl pou Bondye w te ka fè sa. Pou anyen o mond. Ou konn sa k pase lè m fin met misye lakay mwen? Kote misye ap dòmi an, m ranje yon pakèt asyèt. Pou lè l ap sove, si l ta anvi moute sou pitit fi m, pou m tann yon bri. Stratégie du combat. Pandan sèvitè a itilize mo sa, grenn mo Bondye ban m pandan ane a. Gen batay w ap genyen e pa gwo ponyèt. Ay, e pa nonb dane konvèsyon. Se yon estrateji. Tèlman se yon estrateji, nan 2 Kwonik chapit 20, kòman yon nèg fè pral nan konba pou Bondye di l mete tout nèg ki ka goumen yo dèyè, pran moun ki ka adore yo, mete yo devan. Ou konn sa k pral bèl la? E paske adorasyon fè le Pè desann, le Fils, le Sen. Jou wè Bondye itilize men w pou detwi yon gwoup ènmi, ou mèt konnen genyen k ap still toujou egziste. Paske nan lòm ou gon plis yo pral pran. Men depi wè se Bondye k ap konbat, li p ap kite yon ènmi kanpe. Lè Jozafa rive, Labib di pa gon ènmi k kanpe. Pa ret yon grenn ènmi. Men gon grenn bagay m souliye la, Bondye te okouran konba. Waw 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 waw. M gon bagay m di, m pa gen pwoblèm pou m etène, m pa gen pwoblèm pou m antre nan yon sal operasyon, depi Bondye okouran, m pa gen pwoblèm. Sa w ye pa li k pwoblèm nan, men èske Bondye konnen l? Si l konnen l, li pa retire m lendi, l ap retire m madi. Si l pa retire m madi, l ap retire m. M pa dòmi lannwit non frè m. Zanmi an anndan koupe somèy mwen. M pa ka fè anyen pou madanm nan. Kreyòl pale. Strès nan kò m. Ke ban m di madanm mwen. M vin amize m panse w p ap obeyi wi. Kèk fwa tande, mwen menm, m pa moun k ap vin preche, k ap vin moutre w fòs. M ap moutre w feblès la. M vin avè l, m jis fè jès la pou m chache yon agiman, pou m di Bondye m te vin avè l wi, e madanm nan wi. Lè m gade mwen madanm nan di m cheri, si Bondye ka retire nou, kote l retire nou? M di wi. Madanm nan dakò. Kounye a, Bondye pral ban m estrateji. M kenbe misye lakay mwen. Nou pran swen misye. Menm jan, menm nivo. E gon grenn bagay ki enpòtan. Misye fè pitit mwen soufri. Gen bèl m vle fè a pitit mwen akoz de li, si m pa ka fè l avè l tou m pa fè l. Jiska prezan la m gon on gwoup lakay la la. Awè 2 telefòn m achte wi. Paske m apèn bay on ti fi m yon iPhone 13. M oblije degaje m lan frè m nan, m pa ka pran iPhone pou yo. M pran yon 10 000 dola m achte yon telefòn pou yo wi. A kounye a m pral chita, m pral kite w chita la ap gad pa m nan ki yon telefòn? Hein? Ou wè gen ènmi ou k kreye l, lè l krache nan manje a ba w manje, ou pou bokou. E l ap krache. An e vre l p ap krache? E menm nivo l gen avè w? M pa ka konte e ki kantite krache enkonpreyansyon fè w bwè. Epi lè m pran misye met lakay la, Bondye di m, pran 2 lòt ankò. M di Bondye, kote m pral mete yo? Bondye di m, o, waw, l'obéissance vaut mieux. Depi w obeyi sèlman, menm pwa sakrifis yo p ap santi yo, menm lè yo fèt. Pandan m fin pran 2 met a misye, poutan Bondye se yon pyès kay li bezwen m lwe, men m p ap ka lwe l pou yon grenn. Lè Bondye fin fè m pran 2, kounye a m tou anfèmen yon pyès kay, m chache yon sèvitè, m di monchè jere timoun sa yo pou mwen. Kounye a m gen òfelina, m ap konstwi lekòl, e m, oh! Une action qui attire. Gen sa w bezwen posede, lapriyè pa sifi. Fò w fè yon aksyon. Yo ban m yon revelasyon. Gon sèvitè chak fwa misye e aksyon anpil fwa li pap nan enterè w. L ap kraze nan bidjè w. E m al konprann yon bagay, aksyon yo souvan fwa deranje nou menm pou yo ranje Bondye. Epi pi devan li pral ranje zafè nou. Gon sèvitè chak fwa misye ap priye, men gen anpil nan nou ki egoyis anndan levanjil wi. Misye se Senyè men madanm mwen, men pitit mwen. Zafè Natacha ki lesbyèn nan zòn nan, zafè Roland k vòlè, Senyè men madanm mwen, men pitit mwen, kouvri yo anba malveyan nan zòn nan. Men misye di, men erezman misye te gen yon sprey Bondye sou li. Misye di pandan l ap priye a li pa janm sòti prezans Bondye. E pa konsa li te konn ye. Epi misye di, yon lè, li pa priye ankò, l al nan mòn nan, li di Senyè, ou te di nan Jan wi, w ap entèsede, w ap ede nou entèsede, w ap akonpanye nou. M ap di w, ou wè jodi a, si w ta remake lè w ap lapriyè, ou santi l difisil, gen yon bagay ki pa mache. Paske otè a di moman si dou de la prière où Dieu me levant jusqu'à lui. Ruelle. Moi comme un père, comme un sauveur, comme un. Ann kanpe la. Gon revelasyon anndan sa, m a gentan esplike nou. E pa pou se rezon ki fè otè a rale 3 pèsonaj. Gon pèsonaj ki di, révèle à moi comme un père. Gon sitiyasyon e se papa ou bezwen. Gon sitiyasyon e vè danje ou bezwen sovè. Gon sitiyasyon e anndan se vè ou bezwen apui. E pa pou se rezon otè a di 3 pèsonaj sa yo. Ay, ou bezwen tou lè 3. Epi pandan misye al kot Bondye, misye di, Senyè, m pa santi prezans ou. Epi Bondye pral di misye, ou konn sa k fè w pa santi prezans mwen lè w ap lapriyè, m pa akonpanye w ankò, se paske ou egoyis. Aswè a al fè yon priyè. Bliye, tande, tande. Pitit paw yo m gentan gen kontwòl yo deja. Men yon pyèj ou pran. Bondye gen kontwòl paw yo. An en mo, lè w ede yon moun moute ou pa desann. Hein? Ou vin? Si w bezwen toujou gen sak diri, lè w debouche sak la, ba yon moun yon mamit. Si w bezwen gen plis diri, si w gen yon mamit, ba yon moun yon ti mamit. Si w bezwen toujou manje, lè w gen yon ti mamit, ban fè manje a, bay yon moun yon aksyon ki atire. Pandan lasware, misye pran jenou l. Misye leve yon lis tout jèn fi dyab ap maltrete nan zòn nan. Tout jèn gason. Misye tonbe ap priye. Senyè men Roland, hein, Senyè men Rebèl, Senyè men Natacha wi, Senyè menm jan ou pwoteje pa m nan, pwoteje Natacha non. Misye di pandan l ap priye a li santi gon prezans ki met ajenou tou. Gen pwoblèm si w bezwen l rezoud, antre nan entèsesyon pou moun. Kan ou okipe lèzòt, òd yo pa pase lwen mwen. M p ap di plis, lè a rive, m kanpe la. Bondye beni nou.